Frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Jodi a, nou di w ankò mèsi dèske w toujou avèk nou, toujou akonpaye nou. Non pa mwen se Julien Louis. Nou prezan ankò pou nou prezante w yon lòt videyo sur la parole de Dieu. Maten an nou ta renmen li ansanm avèk ou se nan Sòm 150 vèsè 6 ki di, Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Louer l'Éternel. Mèsi dèske w toujou avèk nou, toujou la pou akonpaye nou. Maten an nou di Bondye mèsi ankò yon fwa dèske nou dòmi nou leve, nou al travay nou retounen e nou nan tout aktivite nou. Nou gen anpil enterè pou nou bay Bondye enpòtans nan lavi nou paske li se tout bagay pou nou. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Ke tout moun ki ap egziste, ke tout bèt, tout animal, kèlkeswa sa w te ka ye a, ou dwe loure Letènèl paske li kreye w pou loure l. Frè m ak sè m yo, ou gen souf toujou? Èske ou vivan toujou? Èske ou gen 5 sans ou ap fonksyone? Èske ou ap viv toujou? Èske kè w ap bat toujou? Èske ou ka reflechi toujou? Èske w ap ou wè toujou? Èske ou wè nan je w toujou? Èske ou tande nan zòrèy ou toujou? Ebyen, si tout bagay sa yo fonksyone nan kò w, ou gen rezon pou loure Letènèl. E mwen mande w loure Letènèl avèk tout fòs ou, avèk tout nanm ou, avèk tout sa w genyen. Loure Letènèl. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Pa bezwen konnen kiyès ou te ye. Nenpòt tip de moun ou te ka ye. Ke tout, ke tout, que l'Éternel dans son saint temple, que toute la terre fasse silence devant lui. Abakik 2 vèsè 20. Pa bezwen konnen kiyès moun ou te ye. Nenpòt moun ou te ye, ou kreye pou louwe Letènèl. Bondye kreye w se pou louwe l e li vle pou sèvi l pou jiske ou va mouri. Si ou pa fè sa, mwen pa responsab. Labib di nan pawòl Bondye nan Sòm 150, Que tous ceux qui respirent, kèlkeswa sa k anba lanmè, sa ki sou lanmè, sa ki sou latè, sa ki sou latè, sa ki dans le ciel, sa ki anba syèl la, se pou yo tout louwe Letènèl. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Si ou pa mouri deja, si kowonaviris pa tiye w deja, si anpil moun mouri akoz de pwoblèm respirasyon, akoz pwoblèm respiratwa, men jodi a w ap respire, jodi a w ap viv, w ap regle tout afè w. Mwen vle di w ankò jodi a, louwe Letènèl. Louwe Letènèl, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Li pale de monstre maren, kèlkeswa tip de kreyati ke ou ka ye, louwe Letènèl. Bèf yo louwe, bèt yo louwe Letènèl avèk fason pa yo. Fèy bwa yo louwe Letènèl avèk fason pa yo. Ou menm ki lòm ki kreye à l'image de Dieu, mwen vle w louwe Letènèl maten an. Louez l'Éternel, car il est bon. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Mwen pa konnen ki kote w ye kounye a, men leve men w anlè, di louwe Letènèl. Leve men w anlè, di louwe Letènèl, paske l'Éternel est Dieu, il est le Dieu des dieux, il est le Seigneur des seigneurs. Seul Seigneur est Dieu. Mwen vle ou louwe l jodi a, paske èske w gen pwoblèm san? Èske san pa sikile nan venn ou? Ou gen pwoblèm globil wouj, globil blan? Èske ou gen pwoblèm kè? Ou gen pwoblèm sèvo? Si ou pa genyen jodi a, di louwe Letènèl. E menm lè w ta gen tout maladi ki ka egziste, Bondye kreye w pou louwe l, se pou louwe Letènèl. Que louer l'Éternel, que le nom de l'Éternel soit béni. Que le nom de l'Éternel soit béni. Que le nom de l'Éternel soit béni. Que le nom de l'Éternel soit béni, dès maintenant et à jamais, au siècle des siècles. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Se te frè ou, Julien Louis, ki te avèk ou, ki t ap prezante w ti videyo sa. Kenbe fèm, pa mouri, paske Jezi Kris te leve vivan nan tonbo a, e li pa mouri ankò, li resisite. Li chita adwat Papa l, l ap entèsede pou ou. Li chita adwat Papa l kòm yon avoka. Chak sa w fè ki mal, li toujou la pou l pran pou ou devan Papa a. Mennen bak ou byen, ou menm ki poko aksepte Jezi, ou menm ki poko gen Bondye nan lavi w, mwen envite w jodi a menm kote ou ye, chèche yon sèvitè, chèche yon legliz pou w ale e pou priye Bondye, pou sèvi Bondye. Ou pa pral legliz pou moun, le salut est personnel. Sove a se pa moun k ap sove moun, men se Bondye k ap sove moun. Jezi Kris fè tout bagay deja pou l te sove w. Jodi a mwen envite w, rete, pa fè enkredilite. Chèche yon legliz pou ale, sèvi Bondye, e Bondye li menm li va beni w, li va beni jenerasyon w, li va beni fanmi w, li va beni zanmi w, li va beni lèv ou, pwojè w yo, e li va beni kay ou de jenerasyon an jenerasyon. Louez l'Éternel. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Paske li chita sou twòn li, li viv de louwanj, d'adorasyon. Louwanj se yon remèsiman, se yon aksyon de gras a Letènèl. Louwanj se yon remèsiman, se yon aksyon de gras a Letènèl. Se yon omaj a Letènèl. Lòske ou louwe Letènèl, ou rann li yon omaj. Lòm bay lòm omaj lè l fin mouri. Men nou menm, pandan nou vivan, nou dwe bay Letènèl omaj. Lè nou mouri, nou p ap ka fè anyen ankò. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Mwen anbrase ou e mwen swete Bondye beni w, ke le Sentespri Bondye akonpaye lavi w, ke le Sentespri de Dieu pwoteje w, ke le sang de Jésus enjekte nan san w, ke tout sòt de maladi, ke tout sòt de pèsekisyon, tout sòt de pwoblèm rasyal, pwoblèm movèzespri, o non de Jezi, ke l swa san zefè devan w, ke l pa gen pouvwa pou l konbat ou, li pa gen pouvwa pou l konbat pitit ou, li pa gen pouvwa pou l konbat madanm ou, li pa gen pouvwa pou l konbat pwojè w, li pa gen pouvwa pou l konbat kay ou. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Et toute arme forgée contre nous sera sans effet au nom de Jésus. Que toute arme ki fòje kont ou menm sera sans effet. Mwen deklare sa au nom de Jésus. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Mèsi pou atansyon ou, chè frè e sè dans le Seigneur. Nou di ou mèsi paske ou t ap gade nou, t ap tande nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye akonpaye w. Se te chèn Transfòmasyon Divin. Si ou ka abòne l, abòne l, oubyen pataje l avèk yon zanmi w, ke pawòl sa yo kapab rive kote yo pa mwen pa t espere, kote mwen pa t espere, avèk vwa pa w, avèk pataj pa w, ke yo ap rive kote nou pa t espere. Se pa mwen menm ki ba w pawòl yo, men se pawòl Bondye ki soti nan Bib la. Sòm 150, vèsè 6 ki di, Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Ciao, à la prochaine. À la prochaine pou yon lòt videyo. Bondye beni w.